mwen m jwenn pou ou. Pou mwen? Brase m tèlman brase depi maten, on 10 dola m sot fè la aktyèlman la. Kounye a la m pral pote l touswit lakay madanm mwen la menm pou l bay timoun nan manje. Kòman n ap jere sa? M pa gen pwoblèm non. Tout bagay oke. Sètadi ou renmen avè mwen? Wi. Se kisa k pral pwouve m ke ou renmen avè mwen? Ou vle mwen pwouve w sa? Yeah, of course! Pwouve mwen sa. Oke, ki pap yon pwoblèm. M ka fè yon ti bizou pou ou? Ah, w ap bo mwen. Oke, no problem. Oke. Fanm lòt bò a konn poukisa l bezwen w? Li bezwen w pou take care bill li, pou ede l peye, mennen timoun lekòl, pou veye timoun pou li, pou fè yon pakèt bagay. Se pou sa fanm lòt bò yo ye. Men lè w gen yon fanm Ayiti, ou ba li yon 100 dola, 100 dola sa lè l chanje li fè yon pakèt bagay. M konprann, m konprann. You understand me? Wi. Yeah. Ebyen, m gen yon pitit fi wi. Pitit fi ou genyen? Oh, felisitasyon. Li bèl. Li bèl menm jan a manman li. Wi, wi. Oh my God. Se byen sa. Sa w panse demen si m ta envite w vin lakay mwen, m ta montre w l, ou fè konesans ansanm avè l, ta wè l? Jezi, lannwit m kouche m pa ka dòmi, lajounen m chita se vle mwen panse m ap panse. E pa t vi sa m te swete viv. Viv avèk yon pitit sou bra m pou l ap grandi san lanmou papa l. Sa vle di ke ou ap ban mwen pitit ou an Wi. pou mwen marye avè li, pou m ba li rezidans? Wi, wi, Se sa. Ah, ok. Malgre l ap dòmi nan lari, li pa gen anyen l ap fè pou l pran swen ni mwen ni timoun nan. Men kè m pa chwazi lòt moun aprè l. Kè m pa vle lòt moun aprè l. Malgre manman m ap ban m pwoblèm pou li, manman m pa vle wè l akoz li pa gen anyen nan men l, kè m pa wè lòt moun ke l. Mwen, m ap kontan sa. Oh, wi, m t ap kontan tou. Kilè n ap fè sa? Demen, tout bagay ap ranje. Demen san fot? Wi. Kilè? N ap kenbe kontak. M ap mennen w. Ok, pa gen pwoblèm, n ap pran randevou. Wi, demen. Nou p ap rete twò, konprann? Non, pa gen pwoblèm. Fò m al fè ti repoze mwen. M kontan wè w wi, mesye Maten. M kontan wè w tou. Ebyen, demen m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, mesye Maten. Ok, good. Good night. Ok, manmi. Jezi, m swete yon jou l ap jou kanmenm. M panse yon jou ap retire li fèt nan sitiyasyon li ye a, ni mwen menm tou ak tout timoun mwen. Yon jou n ap viv yon vi ki bon, yon vi ki meyè. Petèt jan moun lavil yo konn di l, yon vi ki pafè. Poutan e li m dèyè, li pral ban m yon pitit fi. M ta pran tou de. Kote Mari? Mari! Mari! Nou delivre. Mwen sak pase wap relem depi nan wout konsa? Sak pase? Oh wi nou delivre pou Ou jwenn yon bous atè, gen kòb? Non, dyaspora m jwenn pou ou. Ou jwenn pou mwen? Wi. Sa sa vle di? Kòman ou jwenn yon dyaspora pou mwen? On dyaspora m fon nèg pou ou. Ok, èske ou pa konnen m gen mari deja? De ki mari wap pale? Ou pa konnen m gen mari a deja manman? Li fèt, papa pitit mwen. Ti voryen an. Kòman ti voryen an manman? Sa sa vle di? Ti 1benyen an. Oh! Ebyen manman, dyaspora sa e dyaspora li ye, li pa dyaspora. Dyaspora? Pa fè m sa non, pa fè m pèdi l non. Kòman sa manman? Sa e dyaspora w li pa dyaspora m. E pa pou mwen. Mete fanm sou ou cheri. E pa pou mwen manman. Non, m di w non. E jan m di w la wi. Ou wè demen si Dye vle, l ap vin la mete w byen bèl. L ap vin ki kote? L ap vin kote w oswa kote m? Kote m. Bon, antouka m pa gen de twa pale m ap fè dyaspora ap vin kote w demen. L ap vin kote m. Abiye w mete w byen bèl pou vin. M ap tann li tou. Dyaspora vin rankontre w. Tan m pa renmen lè manman m ap fè bagay sa a wi. Gad on fanm mesye. Kounye a nan peyi sa depi w ap pase mizè ou pa gen lajan ou pa gen anyen pou fè e granmoun ki chwazi nèg pou ou de ki zen sa. Chet mesye. Sa manman m fè a, sa l di m la, li pa bon, li bon. Paske nou la n ap pase mizè, si m te jwenn dyaspora vre, li te ka byen ede m. Men malgre sa, e li fèt. Pou jan m renmen li fèt. Antouka, m ap swiv. Ban m pran chèz. Mèt pran ti chita. Men kay la. Sa se kay la? Mete w alèz, fè sa w vle. Ok, ou pa bezwen pè. Ay. Apre sa, kijan w te wè pakou yo? Pran ti dlo, ou pa pran anyen? Non, m pa pran anyen. Bon ti van. Ah, ok. Yeah. I'm good. Relax. Ebyen, ban m rele Mari pou w ka wè. Wè, wè, wè. Mari! Mari! Mama! Fon ti rive kote m nan, silvouplè. Wow, li bèl anpil. Wi. Yeah. Ou pa bezwen wè manman l pou wè. Of course. Fon ti chita Men mwen, ma, bonswa. Bonswa. Li fèt. Sa k genyen brother pa m? Gade misye. Yo. M pèdi kontwòl wi papa. Monchè nèg la man. Yo, pandan m ap vin la man. Ou fè m sezi wi li fèt. Sa k pase ankò man? Yo, m pa t konn wè w nan eta sa man. Monchè. Pa li fèt fin granmoun mesye. Nan lavi man, chak tan man se pou yon bagay man. E se si man nan moman la man, baz ou gen anpil bagay man k ap toumante lespri m la man. M p ap ba w manti man, yo, m pa santi m nan bòn imè menm baz. Yo, pandan m wè w ap vin la man, m di oh, ki moun sa ye lè m gade se ou li fèt. Yo, ou fè m sezi man. Men w ap mache pou kò w man. M pa sonje sa w ap pale avè m la non man. Yo, sa w konnen k pase la man? Sa k pase frè m? Monchè, depi maten m ap brase lari a man. E se si man, ou konnen kòman bagay yo te ye pou mwen avan man, m te lakay madanm mwen. Yo, m te nan yon ti travay man, menm ke bagay yo pa t gran man, men m t ap fonksyone. Monchè, nan dènye tan k sot pase yo la man, manman madanm mwen deside mete m deyò man. Kisa li fèt? Se mesye m t ap pale de li a. Ah, ok manman. Mesye Maten. Ok. M ap fè yon ti deplase m dèyè a, mete nou alèz. Pa gen pwoblèm. Kay pou nou. Se jan w tande l la menm. Manman madanm ou mete w deyò. E se si menn w ap wè se sa k fè m nan lari a la menn. Yo m san destinasyon la menn. Sa vle di ke wè lè w wè m la menn, menm mwen m poko konn kote m prale la menn. Men li fèt pou jan w t ap byen vire ak moun sa yo. Monchè, ou konnen nan lavi menn, lè sa bon menn, moun y ap toujou ansanm avè w. Imedyatman sa pa bon menn. E m te ka di w menn, pa gen moun ki pral aksepte soufri pou ou, sa pral depann de ki moun moun sa ye menn. Yo, manman madanm mwen mete m deyò menn nan move kondisyon, e se sa w ap wè m nan lari a la menn, m pa gen kote pou m dòmi menn, yo, bagay yo trè trè difisil pou mwen baz. Sa w ap di konsa li fè? Chè jan w tande l la wi menn. Relax ou. Tout bagay ok? Wi, tout bagay ok. Ou vrèman nice. Merci beaucoup. Yeah, ou cute. An fèt, m t ap pale avèk manmi ou, li pale m de ou menm, kòman n ap viv, tout bagay ok. Men, an fèt, m bezwen yon moun pou m fè vi m. Men fòk li pa nenpòt moun. Kòm manman w te gentan pale avè mwen, mwen wè w se yon bèl moun, ou ka devni madanm mwen, m pa gen pwoblèm. Bon, mwen menm vini la se pou sa o, sèlman m vini. Ou vini pou sa egzat? Efektivman. Ok. Ebyen mwen m te gentan pale ansanm avè l deja wi. Li pale ansanm avè w, yeah, good, good. Sa n konte fè tout bagay nan plas yo. Wi, tout bagay ok. Pa bliye depi ou marye avèk mwen, m ap ba ou rezidans, m p ap kite w Ayiti, m ap fè w vwayaje, tout bagay ap ok, good, good, good. Ok, mwen konprann. Yeah. E kòm m toujou tande moun lavil yo ap di bay rezidans lan li pa fasil. Se pa pou nenpòt moun. Mwen menm, m ba w rezidans se kò w, kò w, kò a la pedaw. Manman madanm mwen mete m deyò menn. Bagay yo pa bon pou mwen ditou menn. Sa k pase li fèt? E timoun nan? Kòman l ye? Timoun nan la baz. E se si menn, yo lakay paran yo la menn. Mwen e nan lari a m ye m ap brase aktyèlman la wè. Brase m tèlman brase depi m maten, on 10 dola m sot fè la aktyèlman la, kounya la m pral pote l touswit lakay madanm mwen la menn pou l bay timoun nan manje. Kòman n ap jere sa? M pa gen pwoblèm non. Tout bagay ok. Sètadi ou renmen avè mwen? Wi. Se kisa k pral pwouve m ke ou renmen avè mwen? Ou vle mwen pwouve w sa? Yeah, of course! Pwouve mwen sa. Ok, ki pap yon pwoblèm. M ka fè yon ti bizou pou ou? Ah, w ap bo mwen. Ok, no problem. Ok. Gad istwa li fèt nan yon lavi mesye. Sak istwa kòman ankò menn? Sa vle di ou vle pou m pa bay pitit mwen manje menn? Monchè finalman m pa di sa paske li fèt ou se ti san w li ye ou pap janm asèpte ke pou lap pou lap pase mizè men li fèt yow ou jèn mete gason nan ou menm Sa w vle m fè? Pandan m pa gen kote pou m dòmi, m pral chèche gason pou m met nan mwen. Ki gason m pral met nan mwen menm ankò? Lefèt m pa t konnen w e konsa alepòk. Lefèt, pran men w tande. Ou jèn, ou gen avni w devan w. E ou gen anpil bagay ou ka fè nan lavi. Yo, m santi w pale anpil la, twòp nan tèt mwen, men. Yo, sa vrèman atriste m, Lefèt. Ban m rive kot madanm mwen touswit, menn, pou m ka jere bagay la, tande, men. Mari! Manman? Eskize m wi mezanmi. Di w mèt relax ou. Eskize, ban m prete telefòn sa. Nou mèt fè sa n ap fè a kay pou nou wi. Relax, yeah. Manmi an te vrèman fè mwen sote. M sote. Èske se konsa li rele w? Yeah, konsa. Li rele w byen fò. Wi, konsa li rele m. Oh my God. N ap kontinye? Wi, n ap kontinye. Pa gen pwoblèm. Eh, eh! Mari! Maestro, Big Z. Plizyè fwa deja mwen eseye. Sa pa janm fini, jan m desespere. On dirè moun sa yo fè espre. Ou pa janm konnen nan lanmou kòman moun fè serye. E fwa sa m deside lage. Pou tèt mwen m pa pou pèsòn, ni m pa nan chache. Santi lespri m an pè lè m pou kò m. M pa nan pale anpil. Ou pa gen pou veye m ak zanmi. E konsa m santi m dwe viv lavi m. M te ka konprann ou vre. M te ka avè w, nou te ka antann nou baby. Wi m te ka konble tout sa ke w anvi. Di m ap avè w pou lavi. Men baby mwen pa gen kè ya. Mwen pa gen kè ya. Yo brize l deja. Yo kraze l deja. Men baby mwen pa gen kè ya. Mwen pa gen kè ya. Yo brize l deja. Yo kraze l deja. M pap di m soufè revanch. Sa m jwenn m ap kraze l. Men si sa k nan men w lan pou pataje, m ka di w ann fè echanj. Si w pa gen kè menm jan avè m ou ka jwe. Nou pa di pati sa trè etranj. Regrè yo toujou la. E mwen k pa gen tan pou kriye. Avan w panse fè stil sou mwen, m te gentan bliye w. Pa pale m de lanmou, kisa w konnen de sa? M ap raple w se fòt ou si w kite w viktim de fwa. Pase m ap pase, m pa gen pou m konnen w de fwa. La si w renmen m se chwa w. M te ka konprann ou vre. M te ka avè w, nou te ka antann nou baby. M te ka konble tout sa ke w anvi. Di m ap avè w pou lavi. Men baby mwen pa gen kè ya. Mwen pa gen kè ya. Yo brize l deja. Yo kraze l deja. Men baby mwen pa gen kè ya. Mwen pa gen kè ya. Yo brize l deja. Yo kraze l deja.